Nan kisa m voye moute baz? Sa nèg ap pale a. Anpil bagay voye voye moute baz. Sa vle di lè w di ok, lè w di ou ka fè kòb sou YouTube fò w esplike jèn yo kòman ou ka fè kòb. Tande baz, sa pa yon esplikasyon baz. Ebyen esplike yo dat sa vle di ou bay nèg la, ou bay an gwo, pa okenn detay. Sa k fè w pa t esplike yo detay la? Ou pa janm ban m chans m Men mwen kisa misye di m pa t dwe di yo sa paske m nan mouvman an tou. Kòman ou pa t dwe di yo sa? Ou ka di tout sa w vle. Misye vòlè Kafou li di non ou pa dwe di nèg yo sa paske m nan mouvman an tou. Mwen menm se jèn m ap ede. Five Star, vòlè Kafou. Five Star la pou l ede jèn. Nou menm nou pa la pou n vòlè jèn. Vrèman kou m ap di sa la, gentan di oh ou pa ka di nèg yo sa paske w nan mouvman. Ou pa dwe la, ou dwe la pou edike jèn. Men vòlè sa di oh ou pa paske mwen Five Star men. Five Star ye men. Five Star la pou l edike jèn. Branche Five Star. Gade sa di Jacques, gade sa di l pou mwen Kebo, li l. Tande non, tande non. Kebo, Kebo, ou menm yo di pou di l. Kebo, di nèg nan mitan an. Bon sa opinyon nèg la, pa gen pwoblèm a nèg la, tande. Sa nèg la di, sa nèg la di. Di nèg nan mitan an langèt manman. Bay, bay nèg la. Tande, Mesye sòti, sòti. Pwoblèm ki la mesye, bagay la pa gen balans. Kebo pale, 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 l voye moute, l voye moute, pa gen esplikasyon. Kebo pa pale pou l edike. M pale pou m pale pou m pa pale pou edike. E pa pale edikasyon m pale. Non. M pa pale pou edike, tande. Men enève m nève, enève m nève. Ou pa ka pale a emosyon men. Sipoze pale avèk medya Ayiti yo baz. A medya Ayiti yo m nève. A medya Ayiti yo m nève. A medya. Tande, se pa dakò m pran konsèy. Se pa dakò m di anyen. Èske w vle m sòti w ap fin fè emisyon? Èske w ap dakò m pale? Depi nou nèg pa dakò avè m pou n ede jèn yo fè lajan nou mèt soti. M pa dakò. M ta renmen tout jèn yo ap ede tèt yo wi baz. Men m di w, m pa dakò m voye moute a baz. Depi yon nèg pa ka ede m la pou n ede jèn yo fè lajan mete nou deyò. Tande, tande, tande. Wap pale, wap pale, voye moute yo m pa la, ou konnen m pa la. Ann ale, ann ale, ann ale. Bon, wè, kounya si, bon nou mèt pale, nou mèt pale. Nan men jèn yo kreye akayant yo. Sa k pi enpòtan, edike tèt ou nan tout fason ou ka fè lajan. Sou tout rezo yo baz. Ni Instagram, ni Snapchat, ni YouTube, tout bagay. E pa chita, wap tann yon moun di w kòman. Tout bagay yo sou entènèt la. Ou ka sou Google ou jwenn li, ou ka sou YouTube yon moun ap esplike w kòman pou fè l, ki demach pou fè. A vle di, Kebo ap voye moute. M pa voye moute, m pa renmen lè w ap di sa. M pa dakò. M pa dakò lè w ap di sa. Ti bonè rasta moun ou ye ou menm. Tande, tande. A vle di, fòk nèg yo konnen. A vle di, si w pa edike tèt ou, kiyès ki pral fè l pou ou? Nèg la jwenn yon fason pou l itilize w. Pi fò moun nan mond lan ap itilize w toutan yo kapab. E ou k pou sispann. E ou k pou kanpe w di oke, m pap itili, m pap dakò itilize m ankò. Kounya m pral chèche enfòme tèt mwen, m konn sa pou m fè. A imedyatman, w ap di nèg yo ka fè lajan, m di w, fò w detaye sa w di an. Gen anpil nèg ki panse depi m kreye YouTube account la gon video m fè 6 view m ta dwe jwenn 6 dola. M fè 10 view m fè 10 dola. E pa konsa bagay la mache. Gon kantite de view pou fè, gon kantite de moun ki pou swiv ou sou YouTube lan tou. Gen anpil pwosès. Ou pa ka di nèg la ap fè YouTube kounya nèg sa, ou di nèg la pa konn anyen de sa w ap di an non. Ou nik di sa, li pral pale ak nèg ki t ap ede l lan. Li pral di ok. Ey, fè seme, ou pa k ap joure moun non baz. Li pral di konsa wè, nèg ki t ap di, nèg la ka joure, nèg la ka di sa, e premye pa nèg la. Tande, a vle di. Tande, tande. A vle di, nou, lè w di nèg la sa ke bon, nèg la pa gen okenn enfòmasyon sou sa w di an. Pale, kounye a te gon nèg ki t ap ede l wi. Olye li ta pale a nèg la yon fason pou nèg la ka ede l ouvè account li, li pral di w ap itilize m lontan, ok mwen m pral fè account pa m. Pandan nèg la Ayiti, li pa konnen ok Ayiti pa gen account, jan misye di an, misye klarifye sa. Fò w klarifye tout bagay sa yo baz. E pa pwoblèm gen a sa w di, e jan w ap di yo a baz. Ayiti fò w pran swen w pou esplike moun yo sa pou yo fè an detay baz. Wè nèg la fè, nèg la gen yon milyon view. Ok, kot kòb nou te di gen an. Nèg la avanse manti w bay pandan se pa e pa manti w bay. Sèlman w pa t pran tan w pou esplike nèg la sa pou l fè. Sitou jèn Ayiti yo, afè misye di w pa kite moun filme nou an. E konsa pou monte. Ayiti fòk gon moun ki pou derape avè w. Nèg sa yo, medya, gen anpil nèg ki itilize nou. Di nèg yo baz, di nèg yo. Lè al nan medya tou, met pwòp videyo sou bay pa yo. Gen anpil kondisyon pou nèg yo vini ak kondisyon pa yo. Vini ak kondisyon pa nou mesye. Dayo, bon m nou Paul, bon m nou Paul, talè. Ou wè pandan se tan w ap di konsa, fò w kite moun filme yo a, premye videyo Team Kolabo fè. Premye videyo Team Kolabo fè. A telefòn yo nèg yo fè. Konbyen view kounya? 1 milyon 200 konbyen view baz? Non Facebook li ye, li sou Facebook. Avèk telefòn yo te fèl wi. Nèg yo pa bezwen kounya yo pa gen afè pou ap tann moun. Pasyans baz, pasyans. Ou ka fè afè w ak ti telefòn ou. Ou gon ti kouzen w la, bal kenbe telefòn nan, l ap filme w, met afòs oubyen ou chache yon zanmi w. Yon zanmi nou ki nan gwo peyi, ba l reskonsab li. Oubyen yon fanmi nou, ba l reskonsab li. Mesye, m pa kache di nou, depi nou kòmanse gen bon ti souskwabèz nou, bon ti abòne nou, jan nou di l an kreyòl la, bon ti abòne nou, n ap fè yon ti 200 goud kanmenm chak mwa. Mwen menm m ap ede l. Mwen menm mwen la pou m ouvè je nou, jèn yo. Jan Jacques di a, nèg yo, tout moun ka filme nèg yo vre, paske tout wè nèg sa yo, Jay-Z, Kendrick, tout moun ka filme yo. Kòmanse nan lari, zo, e konsa moun konnen yo. Men pwoblèm nan kounya, lè nèg sa yo vin popilè baz. Yo vin ak prensip pa yo. Prensip pa yo kounya la. Règ pa yo. E pa menm sa pou swiv baz. Yo moun gen dwa filme l wi, men pou pibliye l la kounya la pou tout moun wè l la. Fò record label a konn sa wi pou yo lage l nan lari kounya, ou pa konprann. Men tout otan nèg la poko famous li. Ayiti pa gen afè record label baz, yo pa respekte lwa sa. Sa ki di sa la. Yo pa respekte l. Ou ka pa gen tout kote. Genyen l baz. Yo pa respekte l Ayiti baz, yo pa respekte l. Ebyen kounya la, ebyen kounya la. E pa YouTube ou di, YouTube pa Ayiti baz. Ou ka toujou ripòte nèg yo baz. Ou pa ka met. Ou ka ripòte yo baz. Ripòte pou yo retire video a sou YouTube. Fò di, fò edike, pa pale pou pale baz. Jan ke, jan ta yo di w lan, tout ou poko popilè, medya la, medya ede w. M pa kè si medya fè yon 50 goud sou kont ou, 10 dola sou kont ou, men konnen medya la ede l ede w pou jwenn plis ou bezwen. Sa w di a? Mesye, on bagay nou dwe konnen, nèg ti boni, jan nou rele l lan, nèg a flè a, pa kont li kont nèg jèn yo non, li jis vle fè bagay la, ba nou on bon jan pou n ka konprann bagay yo. E pa. Bon, ok, ann pran lòt sijè. Pifò moun ap, ok, pifò moun ap pale nèg ti boni a mal la, di misye, se pou sa emisyon pa p mache chak misye. Non, se jis pale mal, pale mal e lapriyè Juda. Sa vle di fòk gen pou, fòk gen kont. Men, vire sou vòlè. Non, nèg ti boni a te vle pou m klarifye bagay la. Men nèg ki pa vle pale a. Men nèg ki pa vle pale a, men vòlè a. E misye te di m non piga Epi, m vle met nèg yo klè, avan ale, avan chanje sijè a, ki pou m vle met nèg yo klè. Medya la, medya la, medya ede w. Vle pa vle medya. Non, vle pa, m konnen medya, m konnen medya. Medya ka fè 50 goud. Men m konnen medya, e pa 50 goud. Medya ap fè anpil kòb sou tèt nou. E m p ap dakò 50 goud. Fò w di bagay la byen. M pa konn medya ap fè. Non, mwen menm m pa kont on medya, m pa kont medya yo k ap fè kòb sou tèt nou. Men met nèg yo nan chemen tou pou yo fè pwòp kòb yo. Si medya te ka fè l konsa, nou menm kisa n ye? Kisa n ye nou menm? Kisa n ye, kisa n ye, kisa n ye? Mwen menm si medya ta met nèg yo nan chemen apre sa pou nèg yo fè kòb yo, m pa kont sa mwen menm. Ok, kounye a w ap pale. A ou ka di medya ka eseye edike nèg yo sou sa pou yo fè, ki chemen pou yo pran pou yo fè pwòp kòb pa yo. Ok. Sa m ka dakò avè w. Ann pran lòt sijè. Ki lòt sijè w te di? Lòt sijè a, nou gen H-Taliban mezanmi, tout moun konnen sa k te fèt fas a fas H-Taliban fat. H-Taliban deside kòb li te fè nan fas a fas lan pou l pa itilize l nan pwòp tèt pa l, pou l reenvesti l nan jèn talan yo, pou l ede mouvman freestyle la avanse. Bon m di nou yon pawòl, pandan se tan n ap di sa, ou wè avan yè, apre pwogram H-Taliban fin fè nan radyo a, apre pwogram Team Kolabo Fab Star, premye fas a fas la, nèg yo fin bay 100 dola ameriken pou sware a, nèg yo e a pye yo mache al lakay yo wi. Tèlman yo pa gen kòb pou yo a di nèg yo vle mouvman an. Poukisa Fat kite li menm? Nèg yo vle mouvman an kontinye. Ann pa tounen sou sijè a. Ok, nou p ap tounen sou sijè a. So, tout nèg yo gen madanm. Tout nèg yo gen madanm. Devwale marye, tout nèg yo nèt. Ou pa p voye moute la. Responsabilite. A vle di responsabilite a, wa pa pitit fanm. Non, a vle di tout nèg, lè m di w la, tout nèg, ou pa ka met tout nèg nan sèl. Tankou gon nèg ki di konsa, Fat genlè se yon bagay, ki jan l di bagay li a? Tankou lè w ap bati yon bagay, yon vilaj, yon vilaj afriken l t ap fè ak timoun yo. A vle di, m di nou fanatik yo, a vle di, m pa ta ka kite emisyon an ale san m pa di yon gwo kout chapo a H-Taliban, man. A vle di, fò w konnen renmen sa w ap fè a, fò w gen pasyon pou li, fò w ka wè nenpòt 10 an ladan l pou fè sa w fè a. Fon 400 dola lan mouvman Ayiti kote ki gen pwoblèm pa gen lajan, w ap freestyle san lajan, ou pa ka manje byen, ou gen anpil pwoblèm lan bouda w, ou te ka regle anpil bagay avè l. Men w deside w di a mwen mouvman pi gwo ke kòmsi ki bezwen pa m yo. Mwen envesti ti kòb m fè a nan jèn talan yo. A vle di m bay misye anpil respè, Team Kolabo k sipòte misye tou, e di anpil respè a Five Star kòmsi ki la avèk nèg yo, ki sipòte nèg yo. A vle di misye swiv emisyon an chak samdi. Chak dimanch, yo, chak samdi, ba a kilè? A 7 è? A kòmanse nan zòn 8 è, fas a fas lan nan 8 è edmi yo kòmanse. A vle di emisyon an kòmanse byen bonè, ou ka wè Sky FM li ye, nou ka kòmanse, a sou tripotay nou ka jwenn kòmsi tout enfòmasyon yo. A vle di kote nou ka gade emisyon, a kilè emisyon fas a fas la ap kòmanse egzakteman. Nou konnen l kòmanse nan zòn 9 è edmi, non, 8 è edmi, 8 è 45. Mesye, wè sa m di w nan? Nèg sa yo deyò pou nou. Al deyò men, al deyò avèk nou sèl. Fè soti a? Yes, Lonzo. Yo ave di mesye, m di anpil respè a Team Kolabo, anpil respè a H Taliban, anpil respè a Five Star e tout moun k ap sipòte mouvman Hot Squad, Sky FM. Epi fò n tou, n ap tou di yo sa la, nou menm Five Star nou la pou n ede ti jèn. Ou menm, ou ta vle pou n ede w, nimewo nou se 4 43 366 06 79. Oubyen 4 10. 422 35 06 oubyen ou ka ekri nou sou email nou ki se myfivestarllc@gmail.com. Redi, redi email la, ke fè Se myfivestar, myfivestar, jan w wè five star lan kòlèt misye a. Se myfivestar, M la M Y, M Y. myfivestarllc@gmail.com. LLC, fò di bagay la an kreyòl. Oh, LLC@gmail.com. A commercial gmail.com. Gmail, Gmail. Gmail.com. Point com. So, e la ou ka voye tout, ou ka voye mizik ou ba nou, tout bagay. Ou ka antre an kontak Ou ka antre an kontak avè nou tou sou nimewo sa, 443 366 06 79. 410 422 35 06. So nou la pou nou ede tout jèn, e nou la nou n ap ede jèn, e nou p ap vòlè jèn. Mwen depi nou gen Black Jesus avè nou, nou kòb nou pa ka pèdi. Black Jesus! Wi, e sa m la pou m fè, paske mwen m te leve nan fanmi, nou te ka manje. Nou te ka manje, men nou pa t gen milyon. Sa di ti kòb nèg, ti 25 dola nèg pa enterese m pou m vòlè. Mwen m la pou m ede jèn mwen menm, e sa m la pou m fè. Paske m jwenn anpil moun ki te ede m mwen menm, m sipoze ede jèn. Sa vle di nou, moun yo ka kòmanse rele, si nèg gen opinyon, moun yo gen bagay, sa vle di nan moman la n ap pale de mouvman, m pa konnen, anpil nèg, m pa konn kiyès ki te gad mouvman, premye fas a fas Sky lan, nèg ki te chanpyon an, se te rele Vèse. Vèse. Se son nèg ki gen anpil talan, m pa konn kòman misye potko pèse, mesye soti deyò mesye. Keke soti menn, soti keke menn. Mesye soti deyò mesye. Soti mesye. M p ap pran nan men nou. Sa vle di nou gen Vèse ki te pran premye 100 dola, misye son nèg ki gen anpil talan men m pa konnen kòman misye fè poko pèse an Ayiti nan freestyle la, anpil moun potko konnen l. Ah, m pa konnen men sa vle di nèg ki te gade l yo ka di m pa konn si Kebo te fin gade tout freestyle lan. Se pa frap m te pi renmen an. Misye di nèg la mesye, ou te gon ti djòb barak ou. Djòl ou tèlman gou yo revoke w ladan. Tankou yè nèg yè swa, yè nèg yè swa Vèse. Nèg yè swa rele M pa sonje non misye. Good G. Nèg yè swa se nèg ki chanpyon yè swa rele Good G. Se yon nèg ki vrèman fò tou, Good G. La Good G byen Good G non. Se rele Good epi tou G. Ok, aswè a la, aswè a la, konbyen minit nou vle bay? Mwen, jan m ale a, mwen vle. N ap tann opinyon pa moun yo, nou ka kòmanse. Èske w vle poze kesyon oubyen nou n ap bay minit la gratis? N ap poze kesyon. N ap poze kesyon? Yeah. Ok. So, nimewo sa nou ka pran, nou mèt rele aswè a la, konbyen minit n ap chwazi bay? N ap, konbyen moun? Kilè l ye kounye a? Kilè n ap fini? A di moun ki rele avan 8 è yo. Moun ki rele avan 8 è yo ki reponn kesyon ap jwenn minit. Konbyen minit n ap bay? Konbyen moun n ap bay? Sa vle di, jan m di w la, moun ki rele avan 8 è. Avan 8 è, ki reponn kesyon yo ap jwenn minit. Sa vle di, sa pa depan konbyen moun ki reponn minit. N ap fini a 8 è egzakteman. Tout moun ki rele avan 8 è ki reponn kesyon nou poze yo a. Kesyon, n ap poze yon kesyon nan 10 segond. Depi w reponn li, ba nou nimewo w, epi n ap met minit pou ou. On fwa li ye, ou konnen. Se pa ezi kesyon non, baz. Oh, mezanmi, gen anpil kesyon pou poze. Hello? Yeah. Kote w branche nou? Kabarè, kabarè. So, m gon kesyon trè easy pou ou aswè a la, e depi w reponn li nan 10 segond. M bezwen lè pran nimewo pou nou. M pa konn kiyès k ap ka pran nimewo. Yeah, e pou nimewo. E pou minit. Kesyon m gen pou ou aswè a, nou te pase yon mizik avan emisyon an kòmanse, depi w ban m ki mizik li ye epi w gen minit ou. Nan 10 segond. Fwa e pran nimewo sa pou nou. Ki nimewo, nan ki nimewo ou bezwen minit la? Talè. Ap pran. Talè. 32 58 38 24. Anben anpil respè Deschapelles. On fwa. Hello. Alo, bonswa. Bonswa. W ap di nou non epi ki kote w ap gade nou nan moman. Ay, apa misye pa pase, a gen anpil moun k ap rele, m p ap ka ret tann sou misye. Bling. Neymar poze premye kesyon Neymar. Ay di fò mande nèg yo ka poze nèg yo kiyès ki pou èske yo like paj. Ay ou menm ki pou fè l. Pale fò pou mwen. Oh, ou te mèt te deyò ap tande w. Poze poze kesyon. Èske yo like paj la? Si yo di yes, men non. Ay di free minute. Wi alo bonswa, w ap di nou ki bò w ap gade nou nan moman. Tchatcho, oh e Tchatcho ki nan kay lan la. Sa k gen la Tchatcho? Ou rele non, èske w gon kòmsi ou gen yon opinyon sou sa k t ap di an oubyen ou rele pou minit? Bon, m gen opinyon sou afè sa ki kite rap la. Anben ou gen, jan m te di l nan kòmantè a. Ou gen 60 segonn pou ba nou opinyon w lan. Yeah, m t ap di misye lach anpil, so e pa anpil bagay m t ap di paske misye wè tout mizè nèg rap kreyòl yo pase, but nan mwens ke yon mwa Fatt wè ki valè fanatik li gen sou Facebook, sou YouTube, se yon gran pa sa te ye menn, si misye fè lach kounya, but se pa vin pran ekskiz e kòb, bagay la pa ta konn kòmanse l baw kòb men nou pa Etazini, Ayiti, misye konn reyalite a, sa l pral fè a pa ka tou ba l kòb tou, e di misye sou fake li kanpe, ou konprann e sa m t ap di, but lavi kontinye n ap depi H la rap freestyle ap kontinye. Anben, an m di w la, an m di w la, gen anpil, kounya gen anpil bout freestyle Ayiti, e pa sèlman Team Kolabo, kounya Team Kolabo kòmanse l, men nèg yo fè anpil elèv, nou gen anpil jèn talan Ayiti, nou gen yon ti Verse ki pèse nèg yo samdi pase, nou gen yon lòt yè, Good G, Good G. ki kraze yon piti nan Sky ankò, sa vle di nou gen anpil freestyle, mouvman an p ap kanpe. Sa vle di nèg ki pran desizyon pèsonèl yo pou yo fè yon, pran yon break, nou pa ka kont yo, sa vle di fò n chèche mete nou nan plas, nan pozisyon nèg sa yo tou. M pa konnen, ou pa t rele pou pran minit ou? Yeah, m bezwen minit wi, m ap tann kesyon an. Anben, nou gon, ki kesyon te gen an, Ti Zegi? Ale non. Si w t ap gade live la depi nan kòmansman, ki dezyèm mizik ki te jwe nan live la? PIC, PIC. Anben, yon fwa. W ap bay nimewo. Ki nimewo a? Nèg sa pa bon chè. 42 52 16 48. Konbyen kòmanse? 42 52 16 48. 42 52 16 48. Tchatcho, nèg sa toujou avè nou, se yon nèg ki toujou avè nou. Tchatcho se yon nèg ki toujou la depi avan emisyon la. Tchatcho e nèg nou pa ta sipoze menm poze kesyon non. Tèlman Tchatcho toujou ansanm avè nou. Chak dimanch. Ya manti non, fò fè Tchatcho reponn yon kesyon klè. Non, li bon lè l pa reponn. Ou pa sonje? Misye, si misye pa t konnen l te chòv, l ap mande kiyès ki chòv anndan la, misye pa ta ka konn kiyès. Kesyon sa la toujou wi bay. Nou rete, nou rete, nou rete 8 minit, nou rete 8 minit pou n fini. Nou rete rele, rele Badi, rele pou kat nou. Rele Badi. Anybody, everybody. Hello? Somebody. Ya. Kote w branche nou? Chili nan kay la. Ou gentan ou like paj nou an deja sou like sou paj nou fè nou fè live la. Ou gentan like li? Enben ok. Èske misye gen opinyon sou sa k t ap pale talè a? Ya, n ap tann. Ou gen 60 segonn. Oh, 30 segonn? Enben, pa gen cho non, ba li nou. Anpil respè, anpil respè. Èske w rele pou, èske w rele pou kat la? Al renmen paj la, fò misye renmen paj la. Fò like paj la. Di misye al renmen paj la, aprè rele pou poze kesyon. Di misye poze paj an espanyòl, ba li. Ki kesyon nou ap poze? Ok, nou gen yon nèg nan gwoup la la k chanje non l. Ban m non nèg ki rasta nan gwoup la ki nouvo non misye a. Fò nèg yo renmen paj la, yon like. Rasta k avè nou an la, misye chanje non l. Ki non misye kounye a? An, si w apèn moute, ou pral regad videyo a, aprè rele nou lòt dimanch. Pa bliye al like nou sou Facebook ape avèk YouTube lan. Five Star ETV pou Facebook epi tou Five Star sou Facebook. Oh, sou YouTube? Ok, YouTube Five Star ETV. Ah. mesye, pa ti bri la, mesye, men moun yo n ap bat la. Nou gen 6 minit ki rete, a vle di nou ka, mesye, nou ka ale ton sèl moun jwenn minit, sa vle di tout moun jwenn minit, non, baz? Yeah, a vle di nou fè tout moun konnen, vle di al like paj lan, Facebook nou, epi tou YouTube nou se 5 Star ETV, epi Facebook lan e sou wout adwat swiv emisyon an moman an. Epi depi ou rele tou fè nou ba nou non epi tou ki kote w ap gade nou nan moman an. Nou pa oblije poze w kesyon sa, paske nou pa gen anpil tan, nou sèlman gen 5 minit ki rete. Ede nou save tan an. Sweet number, buddy. On, m ap ekri, ou pa fè l, w ap ekri. Hello. Sa k ap fèt Christian Edmond? Èske w gentan like paj sa? New paj nou an la, 5 star. Ou gentan like li tout bagay? Men sa di w like li. Men fò fè sa Christian. So ki konsèy ou pote jodi a la pou nou? Ou konnen ke nan freestyle ki te fèt avan an, premye freestyle lan, ki te fèt, mwen menm mwen te tolere l, ki bon bòz menm te tolere l, e devwale, m p ap ka di tout Team Kolabo tou, devwale avèk T-Fed te vini pou yo kraze e estil freestyle sa, kote nèg ap mamote sou li te vin pran kon dènye frap lan. Men pandan ke nèg yo ap batay pou li an, yè, menm ke beat sa byen pase sou lòt patnè a vre, men w ap plis wè nèg yo pi bon sou anba anba. Men kisa m te vle pou nèg yo fè, e m pa konn si w te gade match vèsè avèk Ex Money an, kote nèg yo te debat sou sijè ansanm, epi aprè sa yo fè bif la. Men Team Kolabo, m wè l te fè yon bagay avan yè e avèk Kay Tripotay, si yo te ka fè l pou ti jèn yo li t ap pi bon. Pou pandan ke beat sa freestyle, Bay mo a? Bay mi son wi, epi tout freestyle sou li, yeah. Paske menm freestyle nèg Team Kolabo yo, e bon m p ap di Team Kolabo, devwale avèk e DC t ap batay pou li an. E nèg yo ap mamote sou beat epi yo vin ba w dènye frap la, yo tande dènye mo an sèlman. E sèl sa w tande a, yèreswa nèg yo fè sa anpil nan 4 ba. M pa konn si w t ap swiv sa byen. Yeah, m t ap swiv li. Men m ta renmen pou nèg Team Kolabo yo chanje bagay la lòt semèn, pou yo fè l lòt, yon lòt fason, oubyen pou yo fè pandan ke beat sa freestyle epi yo bay yon mo pou nèg la ap debat sou menm mo a. Li t ap bèl anpil. Enben ok. Nou tande konsèy la. Enben ok, nou tande konsèy la. Bon, m kwè gen nèg Team Kolabo nan live la la k ap tande w. So, menm ke yo p ap tande w, n ap pataje sa avè yo epi pou n wè sa n ta fè lòt samdi bay. Bay sijè a men, lè misye ba yon sijè, lè di patnè a nan So, ou pa rele pou 4 la tou? Yon different sijè. Sijè a ka chanje. Non, pa bay Christian 4. Christian pa merite 4. Christian. Enben ok, pati senpa. Christian pa merite 4. Paske lè pa nèg yon sijè lòt la ap panse de li, li ap toujou gen plis chans pou l bat lòt nèg la. Fò di men kijan pou di l, Christian Florida aka manager GC Fent. Se youn nan manager. Kòman pou di? Se manager GC Fent n ap pale la, n ap fè tout moun konnen an manager GC Fent n ap pale la. Christian pa benyen 4. So, men ok Christian, men ok Badi, nou gen lòt moun k ap rele baz. Chanjman misye ta renmen pote se Neymar gon chanjman la klik tou misye di konsa lè nou bay nèg yo menm sijè a nèg ki alavan gen anpil tan pou l rape e tou nèg ki poko ale a gen anpil tan pou l panse sou li pou l vin bat nèg la pou l vin bat nèg ki t alavan. Chak nèg yo ta dwe gen yon sijè ki diferan m ta swete moun ki òganize yo nèg Team Kolabo yo sa vle di si mesaj lan pa rive sou yo n ap pale avè yo tou pou n fè nèg yo konnen men ki konsèy Lè w bay sijè a nèg ki nan dezyèm nan gen plis chans pou l bat nèg ki nan premye a. Yeah, nèg ki nan dezyèm nan gen nenpòt 2 minit 3 minit pou l panse. Hello? Gen 2 minit sèlman. Depi apèl la pa byen pase ki pou voye l ale. Nou pa gen tan vrèman, nou gen 2 minit sèlman. Nou pa gen tan, nou pa gen tan, nou fò lòt moun jwenn chans. So mete minit ou pou rele pou jwenn minit. E konsa l ye. Se give to give. Mete minit ou epi pou jwenn, ou konprann? Hello? Yeah. Nou poze plat. Ki konsèy ou pote pou nou la? Bon bagay mesye, sa nap fè a la, se son bon bagay nap fè mesye. Ok, ou gentan like paj la deja? Paj nou fè live la sou li jodi a. Wi, m gentan fè sa. Anben ok. Enben, ki konsèy ou gen pou nou jodi an la? Konsèy m gen pou nou mesye, sa nap fè a, mwen son bon bagay nap fè mesye. Ki opinyon w sou sijè ki te debat jodi yo? Bon bagay. Pandansetan, konsèy ou pote pou nou, n ap fè bon travay. Pandansetan, ou menm konsèy m pote pou ou, ou p ap fè bon travay. Sa k fè w p ap fè bon travay? Ou rele deja, ou chanje foto a, ou retounen rele ankò. Ou te dwe like paj la. Ou te dwe like paj la. Al like paj la, baz. Nou p ap pran apèl ou ankò, paske ou gentan rele deja, baz. 32 58 38 24. E foto w chanje, ou pa chanje nimewo a. E men sa k pa bon, e nèg sa yo k ap kraze peyi a, wè. E nèg sa yo k ap kraze peyi a. Nou pa sa l fè? Li rele, l te gon foto, li rele l chanje. Sa di pou l pran 2 minit. Sa e bagay. Bon, mwen m pa konn ki n ap rele, men n ap koupe sa, wi. Si gen sou ladan. Wi. Ta sipoze koupe sa, men pou nou enpeche nou. Avan w ale, fò m di misye, fò entèlijan lan sa w ap fè a. Lè w rele, pran telefòn sa w la pou w rele, pa rele sou menm nimewo a. Kite foto a. Anpil bagay. Se ap fè kwa rapid. Anpil bagay. Misye entèlijan anpil. A vle di n ap di tout moun imedyatman. Pandan se tan misye entèlijan epi gon rasta la li menm ki pap dòmi. Sa wè, mwen m gen sa e pa pou m fè tyas, men e m wè l yo m fè machann nan. M gentan wè nimewo a, ou konprann? M gentan wè misye se yon ti mètdam li ye, tankou jan nèg yo di a, ou menm se yon ti vòlò. Wi, li renmen sa l ap fè a, e mwen konsèy l gen pou misye m pa renmen sa l ap fè. Chache adrès misye m al dèyè l Ayiti. E, keke, paske li gen nan 8 è. Se 8 è, deja fin a 8 è, nou fini, nou pa pran apèl ankò, nou fini, nou mèt fini pou nou baz. Anpil respè a tout. Anpil respè a tout fanatik.